Di alelouya glwa. Alelouya glwa. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Byen, nou salye chak moun ki fè deplasman pou rann posib avèk sèvis la maten an. Amèn, amèn. Nou pral adore Bondye. Amèn. Bay Bondye glwa. Lapè Bondye avè w. Amèn. E pawòl la di nan Sòm 100, li di, antre dans ses portes avec des louanges et dans ses parvis avec des cants. Des cantiques. Alò nou vini pou ke nou adore Bondye. Amèn. Alelouya. Benediksyon pou moun ki met konfyans nan Senyè. Fè m tande fò. Wi, pou tout moun ki met espwa yo nan li. Yo tankou pyebwa. Yo tankou pyebwa. Ki plante bò larivyè. Te bò larivyè. K ap plonje. K ap plonje rasin li yo nan dlo. Sa pa fè l anyen lè sezon chalè a rive, paske fèy li yo ap toujou vèt. Non lane sechrès pase, sa pa fè l anyen. L ap toujou donnen, l ap toujou donnen non Senyè a. Lapè Bondye avè w. Amèn. Mwen ke tande vwa w k ap chante. Mwen tande vwa w fè plis efò. Dakò? Byen, nou rive nan lè pou ke nou rekeyi ofrann asanble a. Konnen depi w ap vin legliz, fò w mache yon kichòy pou beni travay Bondye a. Nou pral chante Onò e pwisans an Jezi tout an grimas. Pòte vini. Nan 70 kreyòl, Chan Esperans. N ap mande frè Silnes kapab vini pran Joseph, kapab pran e ayi a pou nou pou rekeyi ofrann asanble. Mèsi. Ok, nou pral chante Onò e pwisans nan Jezi, tout anj lwe fas atè. Ok? Nou la legliz la? Amèn! Amèn! Ok, nou prale. Onò e pwisans nan Jezi. Avanse, li mete ofrann. Avanse, avanse. Lwe fas atè. Pòte vini. Pòte vini. Bondye beni w. Amèn. Mèsi, Sè. Bay lajan, mete lajan. Bondye beni w. Bondye beni w, frè. Bondye beni w, frè. Pòte vini. Pòte vini. Alelouya! Pwisans nan Jezi, tout anj lwe fas atè. Pòte vini. Pòte vini, pou sen e kouwone li, Senyè. Pòte vini. Pòte vini, pou sen e kouwone li, Senyè. Mèsi, mèsi, kanmarad la, mèsi, mèsi. Amèn. Amèn. Mwen kontan paske nou mache ak kichòy pou beni travay la. Bondye beni nou. E anfèt, nou konnen nou gen moun ki soti trè lwen nan kay la. Ok, nou gen de vizitè soti Etazini. Ok. Vle di m pa pou manti, yo achte biyè davyon pou yo rantre an Ayiti. Amèn. Nou ta fè gwo bravo. Ok, ok. Vle di travay la ap mache. Lapè Bondye avè w. Amèn. Travay la ap mache. Byen, e nou rive nan lè pou n al tande mesaj de la parole de Dieu. Konbyen moun ki swaf pawòl la la? Amèn. Konbyen moun ki swaf tande pawòl la la? Amèn. Mèsi, mèsi. Byen, e nou prale remèt avèk dyak la. Se li menm ki pral prezante w moun sa yo. Ke li pral lapriyè, ke li entwodui sòlda a, sèvitè Bondye a, dans le message de la parole de Dieu. Lapè Bondye avè w legliz la. Amèn. Gwo bravo pou nou kapab avanse. Lapè Bondye avè nou. Amèn. Lapè Bondye avè nou. Amèn. Ann di alelouya. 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 M kontan. sa, wi. Konbyen moun ki prè pou mouri avèk Jezi? Amèn! Alelouya! Nou tout prè pou mouri avèk Jezi? Amèn! Enben, nou gen pastè Sony ki sòti nan Florida, ki vin bò isi a la, se li k ap preche pou nou, k ap beni nanm nou. Amèn! Bat bravo pou pastè a! E an menm tan, m ap prezante madanm li, pitit li. Bat bravo yo! Ok. E kòm nou gentan konnen l deja, donk nou soti trè lwen. Ok, nou soti trè lwen pou nou rive pa bò isi. Ok, kòm li di nou deja. E nou priye anpil pou sa, men nou rive pa bò isi. Men kisa n ap bay, se mache bay pawòl la toupatou kote nou pase. E nou konnen fanmi an anpil, donk mwen pa santi m kontan. E pou m ap vwayaje, pou m kite fanmi an yon bò, epi pou m yon lòt bò. Amèn! Pafwa m vwayaje ak fanmi an, se vre? Amèn! Amèn! Jodi a konbyen? Jodi a 26. Jodi a 20, 26. 26, 26. E m ap fè lekti pou nou, pa vre? Ok, byen. M ap lekti nou, se nan Revelasyon. Le vèsè 17. Vèsè 17. Pour le respect de la parole de Dieu, n ap kanpe. N ap fè lekti nou nan Revelasyon 13, vèsè 17. Kisa l di? Pèsonn pa ka ni achte ni vann anyen si pa gen mak bèt sa. Sa vle di, pa gen moun bèt sa p ap manje, ki koresponn ak lame a. Vèsè 17 di sa, bagay sa mande anpil konpreyansyon. Moun ki gen konprann ka rezoud pwoblèm nimewo bèt la. Nimewo sa, se yon non moun li ye. Men nimewo a se 666. Mèsi, mèsi, mèsi. Ok. Li va chita. Mèsi, mèsi. Amen. Amen. E, daprè lekti ke nou sot tande a, se kòmsi nou kapab di jou a prè, pa vre? Jou a prè. Amen. Men kesyon ke n ap poze, men kiyès ki vle mouri pou Jezi, pa vre? Amen. E, konbyen moun la ki deside mouri pou Jezi? Amen. Sa fè m santi ke Jezi gwo ekip ki avè m, ok. Lè n ap koute l, li pale m la, li di m, n ap jwenn mak la, n ap rekonèt moun sa yo apati de 6 la. 6, 6, 6, 6. E li fè m konnen pi lwen ke apati de 666 sa, ke w pral gen yon pakèt aksè. Manje, bwè, vwayaje, patou lemonn, fè sa w vle. Men kisa, gon kote li di, kisa sa fè pou mwen si m ta gen lemonn antye, pandansetan m ta pèdi nanm mwen? Jodi a, mwen vle nou chak rekonèt ke Bondye egziste. Li egziste pa bò lakay mwen, li egziste pa bò lakay ou, e nou p ap vann nanm nou. E si n gon moun n ap vann nanm nou, konnen se ak Jezi Kris la. Amèn! Si li menm li te aksepte li te pran tout pwoblèm sa sou kwa a, enben mwen menm tou jodi a m prè pou m mouri pou Jezi. Konbyen moun ki prè pou mouri pou Jezi? Amèn! Paske lè nou santi, lè nou kontwole sa Jezi pase, nou kapab di sa di anpil. Sa vrèman di anpil, wi. Yon manman fè yon sèl pitit. E grenn pitit sa a li mèt kè pou l bay vi l. Donk pou peche mwen menm sa ankò. E sa t ap di anpil tou pandan se tan l bay vi l pou mwen menm epi demen si pou m ta trayi l. Se sa k fè jodi a nou vle nou di w ke n ap mouri ansanm ak Jezi. Nou la pou n vlope ansanm ak li. Nou la pou n fè sèl ak Jezi. E nou santi ènmi an anpil la wi. E menm lè yo anpil, nou kapab di ke nou pa pè yo non de Jezi. O non de Jezi. Paske nou ka konprann vrèman vre, ènmi an kisa li itilize? Li itilize dè pwoblèm pou l afekte nou. Li fè koz kay nou pa ka peye. Li koz ke nou pa ka manje. Li koz ke timoun yo pa ka al lekòl. Epi pandansetan pou l ka jwenn yon tale bagay fasil e pou l pou nou pèdi wayòm syèl la. Jodi a nou vle di nou ke nou prè, nou prè, nou prè, nou prè, nou prè pou n mouri pou Jezi. Amèn. Nou prè pou n bay tout nou menm pou Jezi. Nou prè pou n al nan syèl ak Jezi. Nou prè pou n bay vi nou pou Jezi. Sa vrèman di, hein. Ba yo, ba yo! A chak fwa ke. ke lè m ap gade pasaj sa, e malgre yo kloure l, yo pase l nan betiz, yo krache nan figi l, e l ap mande padon pou nou. E si gen yon moun la ki pa prè pou mouri pou Jezi, li mèt leve men l, n a priye pou li. Paske lesansyèl, nou vle tout moun prè pou mouri pou Jezi. Ou pa prè pou mouri pou Jezi? Ou prè pou mouri pou Jezi. Aplodi, aplodi. Ou prè pou mouri pou Jezi? Ou prè pou mouri pou Jezi? Moun nan ankò ki prè pou mouri pou Jezi. Ki prè pou al nan syèl ak Jezi. M prè. E nou gon chante ke nou pral chante ansanm. Chante, chante, chante. Eh, kouche, kouche! Kouche! Balo. Kouche! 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 Tande, tande, tande. Ou nan prezans Bondye, pa vre? An di nou bagay. Chita, chita. Ajenou. Mesye, m ap di nou bagay. Mesye, m ap di nou bagay. Tande, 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 tande. M ap di nou bagay. Mwen, m prè pou m mouri pou Jezi. Tande, m prè pou m mouri pou Jezi. Ban m bay verite a. Sa n ap fè, sa n ap fè la pa di nou anyen. Ale, kouche, kouche. Pale, pale. Tande. Nou twa, nou pa pou la. Ok, se kisa nou vle? Kisa nou vle? Kisa nou vle? Kisa nou vle? Èske Jezi egziste? Kouche! Kouche! Tande, tande, tande. Pale, pale. La, la, sa Tande, sa n ap fè la, nou pa ka vin la pou n fè l. Kisa nou vle? Kote mèt, kote mèt legliz la? Kote pastè legliz la? Se kote pastè a. Pastè legliz la. Nan men, nan men kiyès kès la ye? Alelouya. Nan men kiyès? Nan men kiyès? Alelouya. Nan men kiyès? Alelouya. Nan misye pou mwen. Gade misye. Gade misye. Kot kòb la? Kot kòb la? Ban mwen. Kot kòb la? Pou nou pale. Pou nou pale. Kanpe la. Kanpe la. Mete ajenou! M ap sezi w wi! Mete kanpe! Ey, ey, avanse! Avanse ou menm, avanse! Oh yo! Avanse! Alelouya! Egziste! Wi! Èske Jezi egziste? Wi! Ou prè pou mouri pou Jezi? Wi, m prè. Ou prè pou mouri pou Jezi? Mesye, mesye! Avanse! Non, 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 kenbe! Tire devan pòt la! Ou menm! Ou menm! Avanse, avanse! Èske Jezi egziste? Èske Jezi egziste? Ou prè pou Jezi? Avanse! Se misye! Se misye! Ou son fwa fidèl, pa konprann. Eh, ou remèt li nan men l, sa Jezi ka fè pou ou? E li menm w ap sèvi? E vre? Ebyen ok, ebyen ok, lè m fin fimen, lè, tande. Ah ok, ebyen, ebyen dwòg m fin fimen an, dwòg m fin fimen an, ou bezwen m al pase l sou manman m oubyen sou papa m? Hein? M pa konprann. A vle di dwòg m fin fimen an, dwòg m fin achte a, e kòb m t achte l? Zam nan pa anyen? Se misye deyò, se misye la, al se misye la. Jezi egziste? Èske Jezi egziste? Fèmen djòl ou. Èske Jezi egziste? Tande, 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 yon bagay. Ou wè, se pou lanfè n ap travay, mesye. Kiyès sa? Se pou lanfè n ap travay. W ap travay pou lanfè? Non, nou menm k ap travay pou lanfè. Nou menm k ap travay pou lanfè? Wi. M pa konprann. Ale, tèlman ou kwè nan Jezi? M kwè pou m mouri pou Jezi. Ou kwè? M kwè pou m mouri pou Jezi. Ok. M pral koresponn avè w. Èske w kwè Jezi egziste ou menm? Pale. La, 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 pa gen cheri la. Wè la. Met zam nan sou tèt sa. Met zam nan sou tèt pitit sa. Non. Tifi an, tifi an. Wè, m fiziye l yon fwa. Wè. Ou vle lavi w oubyen ou vle lavi timoun yo? Pitit mwen anpil. Met zam nan sou tèt sa li menm. M pa konprann li. Jan m wè l kanpe la, l vle kouri. E di m sa w panse. Mwen renmen madanm mwen anpil. Mwen renmen pitit mwen anpil. Pou ki rezon w renmen l? Madanm mwen, madanm nou kite lòt bò kisa? Lòt bò nou. M pa konprann. Nou vin preche. Pa gen pwoblèm. Kòm m wè w vle kaka sou ou, ban m yon dènye mo. Èske w kwè Jezi egziste? Mwen panse. Patwon, patwon, gade misye, patwon. Gade, gade, mande l, mande l, gade, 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 gade. Patwon, mande misye wè si. Kouche, kouche, kouche. Mande l antre Jezi avè 666 la kiyès li vle. Èske w vle 66? Jezi a kisa? 666 la kiyès li vle. Cheri, cheri, se timoun yo ye, mwen renmen yo. Gade! M ap pale, m ap pale. Pale! Pale! Ou pa vle pale? Ou pa vle pale? Pale, pale! Pale! Ou pa pale? Ou pa pale? Pa gen pwoblèm, m ap fè w kriye. Non, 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 non. Kisa w bezwen? M ap pale. Pale non. M ap pale. Sa w vle m di? Jezi a 666, sa w vle? Hein? Pale, pale, 666. Ah, ok. Desann zam yo. Desann zam yo. Avanse la. Kounye a w pale tande sa ou kite timoun yo fin mouri fini. Kounye a w pale atò. Chita. Piche, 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 chita. E nou menm, m pa konprann nou. Chita, chita. Chita. E se konbyen moun sa yo la? Avanse. Mwen menm, mwen menm, leve, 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 leve. 666 oubyen Jezi? 666 ou vle? Ok. Avanse la. Avanse la. Chita la. E ou? M pa konprann. E ou? E ou? Kote w te ye? Gad la. Kòman ou ye? Mezanmi! Mezanmi! Kisa l vle? Kanpe, kanpe, kanpe! Avanse. Avanse. Sa w bezwen? Jezi avèk 666, sa w bezwen? Se malere, li gen pitit, li gen madanm, pa tchwe, pa tchwe, pa tchwe. Ah, ok. Avanse. Merde. Avanse. Kòman w ye? Silans! Kòman, sa w ye? Sou timoun li ye, sou timoun li ye. Timoun li ye. Timoun pa mouri. Timoun pa mouri. Timoun li ye. Pa mouri. Timoun pa mouri. Nou vle mouri? Pa la. Nou vle mouri? Pa la. Bon di l silans, n ap fè bri. Mete yo la, mete yo la. Nou vle mouri. Avanse, nou tout. Fè la, fè la, nou tout nèt. Avanse. Avanse isi. Avanse, avanse. Mete nou la. Mete nou la, mete nou la. Tout ajenou la. Rapid. Tout nou tout ajenou. Ok. Pase la. Sorry, m pa konprann. Sa sa ye? Wi, li legliz. Pase la. Fout ou la. Ou legliz. M pa konprann. E, eps, mete ajenou. Ajenou, mwen. Tire manzè, Kanpe. Nou toule kat lan. M bezwen fon fè a nou toule kat lan. Ou menm fout zam sou tèt manzè. Zam sou zam sou tèt manzè. E ou menm? Ou misye avèk gwo cheve la menm. Ou avèk cheve. Ban m di w yon ti bagay. Èske ou renmen Jezi vre oubyen ou te vin blofe l oubyen se 666 la ou vin preche yo? Kisa m ye? Ou pa wè kisa m ye? Sa gen amèl nan tèt ou deja? Sa gen amèl nan tèt ou deja? Di m sa w ap di. 666? E nou tout la, kisa n vle? On sèl pale rapid. Jezi avèk. E ou menm? E ou? W ap mouri pou Jezi? Ebyen, ba misye, ba manzè plon. Pa gen pwoblèm. Fout li sou kaka sa yo ka tè a. Ou renmen Jezi? Mwen m ap mouri pou Jezi. W ap mouri pou Jezi? Wi. Ou prè pou mouri pou Jezi? Sa vle mouri pou Jezi? Silans, silans. Avanse. An sou bagay. Wè misye, nou te va tete misye pou nou touye l. Poko, ann tande sa n ap di. An sou bagay. Ou wè sa m ap fè a la? Bondye rele moun fè l. Tande? Menm nan Jezi, Bondye te voye pwòp pitit li ki se Jezi vin mouri sou lakwa pou ban nou lavi. Poko ban nou lòt fwa la, ann tande. Mwen mouri pou Jezi mwen. Ou kwè? Wi, m kwè pou mouri pou Jezi. Paske Jezi te mouri pou sa. Paske Jezi te mouri pou te ban nou lavi. Pou te ba w lavi. Men ou se bagay ap priye Bondye pou ou. Ou repanti de sa w fè a. Jezi pa t ban m lavi non. Jezi pa t ban m lavi. Lè Jezi, tande m ap pale avè w. Lè Jezi te vin sou tè a, m t ap viv deja. E fèt m potko fèt. Ok? Jezi pa t ban m lavi. Jezi te bay tèt li lavi. Ok? Ebyen ok. Tande pran Jezi tande. Èske w kwè Jezi vivan? Jezi wè sa k ap fèt la la. Jezi wè sa k ap fèt la. Wi, e pou laglwa l ka manifeste ki fè ke li kite sa k ap fèt la. Tande. Pastè a gen kran wi. Tande. Pastè sa pa tout pastè ye non. Tande. E Ou konn sa k pase monchè? M pa kwè nan ti mafya sa k ap di li kwè l ap pran 666 la. M pa kwè ladan l non. Wè fòm cheve chèf la. Sa li ankò la? Kisa li ankò? Sa bon hein frè. Sa w deside? M santi m ta fòk misye. Avanse, avanse sou misye. Met zam nan nan tèt misye. M te gentan, m te gentan di l deja. Cheri, m te gentan pale deja. Fèmen djòl ou madanm! Tire misye! Wè. Kisa w panse? M ap fiziye misye devan w. Tout pa egziste deja. M ap voye l menm kote a lòt yo. Paske m pa kwè misye. Misye pa aksepte resevwa. Pale cho papa, pale cho, pale cho. Tire misye ou menm. Epa w desann zam nan sa k pase. Chèf la m pa konprann misye non. Poko poko fò ti lage. An nou tande l. Men sa ki pase. Pandan m rale zam nan sou misye m tire l vrèman. M wè yon pakèt zanj k ap desann vin akeyi nanm misye. Sa fè m kwè ke mesye. Kot zanj yo? Kote yo m tire yo? M pa nan traka non. Kote yo? E pou yo desann, e pou yo pa desann. Alelouya. Fèmen djòl ou. Kote yo? Voye zo anlè a, vin ba lo, vin ba lo. Voye zo anlè a pou wè si w wè yo. Si yo desann, m tire yo m. Tande, kote kot zanj yo? Kòman ou wè yo? M pa wè yo, mwen m santi yo, m wè zanj yo k ap desann vin akeyi nanm misye. Sa fè m santi. Al tire misye. Tire misye yon fwa. Tire misye, pran zam nan men misye. Ban mwen. Ale, tire misye.